Gazman Couleur t al fè on konpetisyon avèk Annie, li pral sansib, paske Annie se on fanm. Lè se gason, e sa m pral di w tankou lè w wè Gazman k ap rele Pipo, kouman, gwo gèda, gwo bagay, ok, ou di l funny. Men si se on fanm, misye t ap di bagay sa yo, nou te ka wè yon lòt jan. Sa vle di pou mwen menm, yon konpetisyon, bon, kesyon konpetisyon oubyen polemik, Zile, Disip la, m pa wè l. M pa wè l. Ok? Gazman te bay yon ti frap, Annie reponn epi kite l mache. Men si Gazman panse ke li pral fè tak o tak avèk Annie, li pap bon pou Gazman paske Annie se yon fanm li ye. Gen ti bagay ou te ka di pou trip patnè epi moun yo pral pran l serye, pral di se fanm, pral di this, pral di that. Mwen nou konprann non? E jan Romero te di a mwen m dakò a Romero, ou te gen yon mizisyen ki kite w, k al nan zile, e ou ka wè jan Ti Michel alèz nan zile a. Ou wè misye kontan, misye tou nan souriyan l ap jwe. W ap wè lè Annie ap bay frap la, misye parèt devan, vin kanpe devan Annie l ap ri, misye kontan. W ap wè depi lè misye nan zile a, ou wè misye ap fè post. Menm medya, Ti Michel tounen. Ti Michel ap poste flyer, Ti Michel ap bay, ap fè post, ap poste bagay, ou santi misye kontan, paske zile ap peye l byen. Pa menm tou di sa, ou wè djaz medam yo, ou ka gen tout pwoblèm avè yo, men y ap peye w byen. Tankou lè w pran Edgy Ben, ou pran Zile, Bedjine Kadilak, yo peye byen. Sa vle di Ti Michel alèz la a. Ok, men grenn bagay, Ti Michel pa oblije plede ap pale, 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 paske m pa renmen jan de bagay sa, paske lè w te yon kote ou pale ankò, w ap plede tire pwen, kote w ye a, si w pale ankò, ou pral fè menm bagay la. E menm jan m te toujou di, sa fè mwen m pa ka fè sòlda nèg oubyen tyoul, restavèk djaz oubyen atis. Paske atis la depi l gen bon lespri, l ap gen bon nan manch. Si w ap pote ale vini ba l, pote tripotay ba l, enben, si w ta gen yon ti pwoblèm avè l, gen yon ti dan avè l, ou pral fè menm bagay la pou li. E menm jan Ti Michel ou te nan Disip, se yon pwofesyonèl ou pale ankò, ou fè wout ou, kite l mache. Abi ap tire pwen pou tout moun sa Disip w ap pale. An nou konprann non? Ou fè wout ou, jodi a la Disip gen mèt fa, k ap jwe bèl a djaz la, ou menm ou nan zile, w ap fè afè w, kite l mache, lavi kontinye menn. E sa l ye menn. Gason pa gen tout pale anpil sa.